Kòman ye? Men nou sanble. Ok. Ou pa chita? Non, m pa chita non. Pase m te jis vin pase kote Rebecca l pa la, m pa p rete. Mwen panse te ka fè ti tann mwen. Non, m pa p rete non. M rele DJ ou mwen. Francesca. Francesca. Francesca Rebecca, non, yo vrèman sanble. Konnen. Se zanmi. Ou ka prete m telefòn ou fè yon apèl, silteplè? Ok, m pa gen pwoblèm. Mèsi. Ou pa jwenn li non? Non, m pa jwenn li non. Telefòn nan sone l pa pran. Ou t ap gentan fè yon ti chita. Pa tèlman non. M p ap rete. Ok. An pasan, ou pa mal non. Ou menm tou. Mèsi. Ok. Men Rebecca ap vini wi G. Fò mwen gentan rele Francesca non. Li rapid wi. Paske nou gentan fin fè kòb la ou konprann. Alo? Alo? Men mwen Rebecca ap vini la. Degaje w pou ka lage pye w. Ebyen ok. Ya m ap lage. Yo, manzè di l ap gaye menn. Ebyen sa n ap fè, nou menm sa n ap fè. Men non, n ap gaye yon fwa menn, ann ale nou. Kò ban nou nan bouda nou, ann lage. M p ap ka rete non paske m gen yon apèl ijan la, yo rele m. Fò m ale, dakò? Ebyen, m te kontan wè w. Mwen menm tou. M swete nou wè pwochèn fwa. Dakò. Ok. Dakò. Bon, lavi sa menm. Gade mwen Marco, jan m t ap byen pase, but kounya m vin nan lari, pa gon moun ki ka sipòte m. Tout zanmi m ap imilye m. Bebe, èske w te satisfè de pisin nou t ale ladan l lan? Ah bon, kiyès nan ou? Sa Carlos se vre a paske nou t ale nan plizyè. M wè, nou t ale Otou. Ahan. Nou t ale Lakou Nouyòk. Wi. Nou t ale Bòn Odida. Wi, kiyès nan ou te pi bèl? Lakou Nouyòk. Ah bon. Boul plezi, m te kontan wi. Enben ok, e kilè n ap fouti sòti ankò? Bon cheri, nenpòt lè w disponib m toujou la pou ou. Dayè se yon bòs ou ye w toujou gen lajan. Lè w disponib epi w ap di m, n ap sòti ankò. E pa paske soti a pa enpòtan non cheri. Men fò nou prepare avni nou tou. E pa tou senpleman tankou gaspiye kòb nan pran plezi, nan bagay, paske gen dè plis. M dakò avè sa w di a paske laj k ap monte fò n prepare demen nou. Bon, tout sa w di la, m konprann. Ok cheri. E toutfwa la, m pa ka, m pa gen lòt chwa. M prefere al tcheke DJ pi douvan ankò. Paske se sèl misye m gen kòm patnè. Franchman, fò yon nèg pran egzanp wi. Dèfwa ou panse bagay yo ap bon pou ou, poutan ou byen konte, ou mal kalkile. Fè m al tcheke misye tande. Sa ka fèt la DJ pa m nan? Ah monchè. E banm di misye pa menm antre gentan mete pyey nan lakou a menn. Bon konnen e ou m gen monchè, sèl ou m gen kòm zanmi epi wap fè sa monchè. Non m pa gen zanmi ankò, m pa gen zanmi ankò menm. Monchè. Lè m leve konsa, fò m ta manje. Men djòb sa menm, kounye a mwen misye chanje lè. Pou misye l ap sòti. Sa li ka wè di men sa pou fè pou manje. Antouka, m pa monchè, m sòti. M pa ka chita la mwen sèl konsa. Oh. Mizik. Konnen, e ou menm sèl m gen kòm zanmi, e m pa gen lòt kote m ka tcheke. Konnen se ou m tcheke menn. Bon m pa ba w chèz ou gentan chita menm. Ou konnen se ou m gen zanmi m. Ou konnen m pa gen lòt kote pou m ale, fò m di w byen. Ou wè depi lè m te ansanm avè w, ou te fè m desann machin nan. Vòlè pran tout, menm valiz mwen, ou wè kòman m ye? Sa vle di m vin pa gen anyen m ka fè la ankò menm. M pa ka fè anyen pou ou. Ah cheri, pa pale avè l konsa. M pa ka fè anyen pou ou. Non cheri, pa pale avè l konsa. I te ka yon ti frè w, ou pa janm konnen. Marco te gen yon bon moun non. Konsa dèyè zanmi w li te ye. M konnen cheri, Marco te gen yon bon moun nan men li kite l ale. Menmsi sa te ka rive w tou, ou te ka gen yon ti frè, ou te ka gen yon pitit, sa te ka rive tou. Sa vle di ou twouve ke ou pa ka ede m nan sitiyasyon ke m ye. Non, m pa ka ede w menm. Ah cheri, pa aji konsa, pa aji konsa. Sa ka rive. Ebyen, m ap oblije, m ap prale. Ale. Sa vle di zanmi m, ou pa ka fè m kado menm lajan pou m pran menm yon aleken nan lari a non. Non, m pa ba w afè m menm. Ah cheri, ou ka fè l kado yon bagay. M pa bay menm cheri. Li ka se grangou li grangou. Fè sa pou li. E zanmi w li te ye. M pa t ap bay menm non cheri. Ba li te gon bon moun nan men l e fè l ale. Ou konnen se ou m gen zanmi m. Oh cheri, e pa se atè w voye pou li. Sa atè m dwe voye bay menm cheri. Men l pa yon bèt ou pa sipoze voye atè a pou li. Non, Marco fè m twòp cheri. Se konsa m dwe reyaji avè w. Tout bagay l ap regle se bagay timoun. Kounye a mon piano nèg la achte pou l aprann jwe. Lavi sa menm. Alo? Bonswa. Wi se DJ. Paran Francesca. Zanmi Rebecca, ok mwen kiyès? Ah mwen konnen. Mwen gen bezwen pou mwen. Enben pa gen pwoblèm non. Non, m panse menm demen si Dye vle nan espas 4 è paske m pa konn ap sòti. Bò plas la? Wi m konnen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Nan jan ou menm tou, dakò. Oh, tèt chaje. On moun pa abitye ankò li gentan bezwen. Antouka. Se tout bagay timoun piti an. Sa pase? Kote w prale frè m? E gen la, sa gen lan sou. Ou gen foli Dubai? Lan souriyan. Se pwoblèm sa oh, fò w gon jan pou w ye. Kòmsi ou menm lakay ou ye, fò w pa menm relax se mizè bay, on chalè, on jan. Ou gen pwoblèm ansanm ak estil la m pran an. Mare tèt. Arab ou ye? Non. Ou ta sanble, m ta dwe mande w èske ou gen pwoblèm ansanm ak on stil k ap mennen. Lè fini frè m talè. E bagay sa ou gen ti bebe la? Prete m. Se paske gen lanmou ou t ap jwe ansanm ak li ki fè w ka di. On bagay m achte pou m aprann lòt semèn la pou m wè si m ta. Si m ta yon gwo pyanis, kounye a w ap mande m Men, jan dwèt la ou gwo, kòman dwèt la w ap fè chita sou? Ou pa konnen lè y ap jwe se M pa bezwen konnen. E kòman m fè, kòman m ka fè jwe tonton Bouki an wi? Eseye pou mwen. Ou pa menm ouvè bagay la menm avèl. Ou fò. Ou bon. Ah, ebyen w ap travay wi. Lòt semèn se vizyon aprè gen wi. W ap travay. Monchè m renmen sa wi. Men misye tou achte yon pi gwo. Paske sa twò piti. Ou konnen si w ap gade gwosè dwat ou pou w chita sou bouton sa yo. On dwat ap pran nenpòt 5 bouton nan ti bagay sa yo. Men sa w ap di yo la youn nan yo pa regade w. Dwèt an piano. Ok. E kòman bagay yo ye menm nou pa fon menm nou pa fon la menm. Mwen m bon jan m bon jan fen la wi mwen chita la e fen map fè. Kòman w fè fen? Ou grangou, bon ba depi maten ou pa, ou leve ou rete dèyè, ou pa M pa vle di kòman ou fè fè paske m wè w près la, m wè w près. Kòman fè pi près? M wè w près pou kò w pa fen wa. Antouka, degaje w la, paske m pa ka chita ankò non. M pa ka chita, m pa ka kanpe la. Antouka, se si w vle mwen talè la, m ka achte yon manje m manje, m pa konn doulè a. Lè fini kote w pale ak mari tèt sa a. Mwen si m rete la m ap li pa bon pou mwen. Ala lavi. Antouka. Gen la bretye. Kòman bretye a? Si m te bretye papa m ta pi wi frè m. On pwen pran menm depi m chita la pou parèt. Yo, sa k chè men. Afè m ta pa rantre la menm epi depi li menm di m chita m deja konnen se ou k ap filme. Alèz monchè, e kòman? Alò, pa tout bling bling sa yo menm. Ap jere atis ou menm. Madanm, achte sa yo pou mwen. Yo, an palan de sa menm, sa k rive sou konnen. Ou sonje dènyèman lè nou t al kay Rebeka a? Monchè m konnen gen yon ti dam ki antre, m tande ki rele Francesca. Konsa, yo men bèl ti bagay men. M wè ki vèmin monchè. Monchè, manzè gentan pran nimewo m talè. Aprè dwa vini la a sanble manzè rakwoche. Manzè gentan mande m rankontre frè. Rankontre? Sa tande la. Demen si, bon demen si Dye vle nou, m tande manzè di m, ou konn yon ti plas ki pi wo a la? Se la m tande yon ti plas. Men m pa konnen, m pa konnen èske w ap ban m yon ti eksplikasyon de li. Paske ou konnen m pa la twò lontan. M pa vle pou manzè di m pa konn zòn nan. Non monchè, ou p ap pèdi monchè. De moute tou dwat, ale, moute, moute, epi w ap rive. Bon kote nou te fè lè nou te ye? Ya, ou fon ti vire, w ap bon. Men, manzè tounen klere. Ou konnen m pa vle jere bagay sa. Ou pa tcheke, ou pa tcheke. E sa yo di w la, moun ki gen zong pou kale pwa pa janm jwenn pwa. Met fo zong. Met fo zong. Sere nèg. Men fò w fon jan pou jere fanm nan papa. Men fò w pa kite fanm nan pran tèt ou pou bare Yo, kabann ou. Talè, gon bagay mwen eksplike w. Ban m gade si kote djòb ye talè. Pa rete non papa. Ap vini. Se pa pou dat m gen randevou a ti gason an pou l vin pran kòb la nan menm m pa janm wè l. Mwen talè m pral lakay mwen. Epi tou mwen fò m sispann a bagay sa. Fò m sispann chak fwa pou m ap pran kòb nan men lòt moun pote ba ou Bendji o Bendji a. Li menm ki gason se li ki pou travay pou l ban m lajan o. Misye djèdjè vre mesye. Gwo soulye sa yo se te mwen. Fanm sa pase pase may wi mesye. Genlè mwen map oblije al lakay mwen paske tout tann map tann Obendji a m pa janm wèl. Lèl deside la vin chèche lajanl nan mwen m ale. M swete lè sa mwen m pap disponib. M pa ka fè anyen pou li. E pa pou dat m kapab tann li. Se ou ki te la vre. Oh, ak gen la. Bon se papa. Nou pa renmen non. Wè m baw legen. M pa vin anmède w pou rès manje w ankò. M baw legen. Se pa kesyon de manje. Kounya m gen fanm k ap swen m, m ap byen vire. Se pou sa li. Nou gen kontwòl afè a. Wè se sa k fè m pa deside kòmsi baw ti swi nou gate w bay. Ti bèy, ti voras. Ti voras yo. Se sa m t ap pouse w. Se sa m t ap pouse w yo detanzantan. Yo tande. Yo, ou sonje ti grimèl la ki te vini la. Ti po jòn nan. Sa m te vin avè l la. Wè. M ta renmen kòmsi ou mete fanm nan la. Nan de pla men w? Nan de pla men m. Non m ka jere sa wi monchè. Bon gade mwen si li di la ou konnen son nèg ki fè wi afè. Di m kòman n ap jere sa. Pou m lage fanm nan nan men m. M pa gen pwoblèm. Gade wè si se pou kòb, ou konnen mwen m pa gen pwoblèm pou bagay konsa. Ah monchè bon m konnen sa. Piske ou konnen m p ap kraze w, m p ap mande w anpil kòb. M ka jis mande w yon ti bagay. On ti bagay jis pou nou pran moto m al lakou lakay fanm nan ou fon ti peye vyann. Wi menm demen si w vle m ap mennen w lakay fanm nan. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm pou m envèsti. M pa gen pwoblèm kòmsi pou w mande m nenpòt kòb. Se fanm nan w bezwen. Men, fin fè m byen konte mal kalkile. Non monchè, ah monchè. Dèfwa moun fin panse m ap byen pase. E poutan w ap trepase, pa gen sa monchè. Avèk mwen sa ne passe pas. Tande m depi lè manzè chita sou mwen an fanm nan li gon fason. Non m te wè w t ap byen pase nan kwen an vre. M te wè e genlè manzè byen enterese a wi papa. Manzè t ap byen bay karese ti tèt ou bay. Bon e wè nèg gwo vant nèg anpil kòb e genlè w te lage nan manzè wi. Lage? Ah monchè m konnen sa. Ou konnen kijan de moun ye, son moun relax m ye. Tande kòm m pap pa bay yon ti kòb. Demen si Dye ve. Misye poko ap vini monchè. Ou konnen fò m veye, m pa vle konnen pou pa konprann. Demen si Dye ve, 4 è. Tcheke m. Pa gen pwoblèm. Mache ak 1000 goud sèlman pou m ka prete yon ti moto. Pa gen pwoblèm. Pou m ka prete yon ti moto pou nou lage. Nou pa gen pwoblèm. Men ou pa di m kòman ou panse m ka abiye. Non monchè, ah mete w fre monchè. Bon si w te ka mete ti vès bagay, ti lòbèy, ti. M gen tout vès la. Mwen nèg yo gon mòd yo mete ak bout pantalon. Wi oh! Ah monchè, fanm nan renmen nèg ki kla. Oh! Ou konn bagay yo monchè. Se di byen fre. Byen fre. Men pa fè m ret anpil. Tcheke m 4 è. M pap mete, m pap mete anyen anba vè, m pap mete chemiz ni chemizèt. Non monchè, ou ka lage monchè. Pa gen pwoblèm. Fanm e fanm nan renmen pran tiz nan kò a nèg monchè, ou ka lage monchè. Demen si Dye ve. Bon bon e, regrèt m te konn di w pòte. Ah monchè. M pap di w sa ankò. Non monchè, pa fè sa. Men pa bliye 1000 goud la non. 100 000 goud pa gen sèvis non. Ou te konn di w sa. Anben ok. Lage. Bon nèg. Alèz monchè. Nèg ki pa pòte a. Ya sa pa ou pa gen manje? Pa gen anyen. Ah ou ranse monchè. Kòman fèt wi. Ko BJ toujou mesye. Gad. BJ!